Videyo sa a se pou tout Ayisyen k ap koute nou. Nou gen anpil Ayisyen k ap viv Etazini e pou tout Ayisyen atravè lemonn antye, espesyalman pou Ayisyen Etazini. Gen yon fèt yo rele fèt Alowin. Alowin se yon fèt satanik. Se yon fèt ke dyabolik ke li ye. Alowin se fèt Satan menm. Se fèt Satan. Se fèt nesans pou moun ki nan Satan yo. Yo konsidere jou sa 31 oktòb kòm jou de nesans de Satan. Jou de fèt nan Satan, jan m sot di a. Ki kote fèt sa soti? Te gen yon gwoup moun yo rele yo les Celtes. E pèp sèltik sa yo, moun sa yo, ozanviwon de 200, 2000 an de sa, yo t ap viv nan yon zòn, zòn kounye a yo rele Ireland, e kèk zòn between France yo, se la yo t ap viv. Moun sa yo kwè ke nan nwit 31, pou yo, premye novanm se premye jou nan ane pou yo. Nou menm, nou konsidere premye janvye se premye jou nou antre nan yon lòt ane. Yo menm, premye novanm, se ke yo antre nan yon lòt ane. Nan lanwit di 31 oktòb pou rive premye novanm, yo panse nan ke vwal ki te genyen ki separe mond vizib la avèk mond envizib la ouvè. E pou yo menm, pandan jou sa yo, tout mò, zonbi ki te mouri, yo retounen vin sou tè a, e pou retounen al lakay yo, al lakay yo. Ebyen, de se fè pou jou sa a, yo drese tab pou fè manje, kite yon chèz pou mò ke yo te genyen. E egalman, y al nan raje, nan yon forè, epi yo limen dife, danse bò dife a. E prèt, moun prèt e gwoup e moun sa yo, e an bon kreyòl nou te ka di bòkò, pou tout moun ka konprann, bòkò moun sa yo, oubyen prèt moun sa yo, yo pase de kan an kay. Anvan y al nan forè, yo pase de kan an kay, yo pa al sou yon montay, yo pase de kan an kay. De kan, lè yo pre nan kay moun nan, yo sanse mande moun nan, e w ap ban m pitit, w ap ban m pi piti pitit ou genyen an, pitit ou genyen pi piti a, ò mwen ap detwi mezon w. E si moun nan pa vle bay li, yo boule mezon moun sa a. Donk se la ke w wè bagay Etazini yo rele trick or treat, kote y ap voye moun, timoun yo, avèk sak nan men yo, avèk de bokit, baskèt, panye nan men yo, ap al frape pòt kay moun, epi pou yo di trick or treat. Epi pou moun nan ba yo sirèt, ba yo candy. Si moun nan arive pa bay, dèfwa yo kraze ze nan pòt moun nan, dèfwa yo pran papye ijyenik pase nan, si moun nan gen pye bwa, dèfwa yo fè anpil, anpil tenten devan pòt kay moun nan. E se ke se kon la bagay sa yo soti. Donk, te gen Women yo nan premye syèk ki te okipe zòn kote moun sa, gwoup moun sèlt sa yo te sitiye. E lè yo okipe yo, Women yo vini avèk de lòt fèt ke yo te konn fete. Premye fèt la, se yon fèt yo rele Feralia. Feralia se yon fèt yo fete pou lèmò, kote moun yo bwè epi yo komèt tout imoralite seksyèl. E dezyèm fèt la, se yon fèt yo rele Pomona. Jou de Pomona. Pomona se yon deyès, se yon dyab, se yon baka. E fanm ki yo rele Pomona a, yo di se baka de fwi, baka de pyebwa, e baka de fètilite. Donk baka sa a, baka fanm sa a, oubyen deyès fanm sa a, senbòl li se pòm. Pòm, lè di se pòm. Donk, an 827 e 844, gen pap Gregori, yon pap yo rele Gregori, ki sanse modènize sa nou ka rele Halloween, oubyen jou dè sen, oubyen fèt dè mò. Li vin rele li lè jou dè sen, lè fèt dè sen, fèt dè mò, ke yo fete premye novanm. E 31 oktòb, yo konsidere l kòm lavèy de fèt dè mò oubyen lavèy de fèt dè sen, e yo gon mès yo fè. E ladann lontan, eben, moun yo abiye yo menm jan moun sèlt yo te konn abiye yo, mete mas bèt, fòm bèt, vizaj bèt sou yo, epi mete po bèt sou yo, mete e maske yo. Se la ou ko wè Ozetazini, moun yo fè e abiye yo, mete kostim Halloween, kostim Halloween, lè m di kostim Halloween, mete kostim zonbi, kostim demon, dyab, yon bann bagay, bagay scary, bagay ki ka fè moun pè. Donk, se konsa moun sèlt yo te konn fè jiskaprezan, se menm bagay la. So, nou di w nan nwit 31, yo fè yon mès, e mès la, yo envite timoun yo pou yo abiye yo tankou sen, Sen Pyè, Sen Jak, sen, tout sen yo, epi oubyen tankou Satan, kou kenpòt bagay. Se konsa yo te konn fè yo. Ebyen, paske rezon an, e Pap Gregori avèk kèk lòt pap avan, te vin yon bagay ke si yo prèt nan yon zòn, wè yon moun k ap adore yon pyebwa, olye pou di moun nan pa adore pyebwa, eseye batize pyebwa, e di pyebwa sa a, batize li, di vin rann pyebwa sa sen, rann pyebwa sa pi. E si w prèt nan yon zòn, nan yon peyi, wè moun nan ap adore, yo gen de fèt y ap fete, de fèt payen. Donk, lè w rive, sa pou w fè, olye pou di moun yo pa fete fèt la, ebyen, chanje fèt sa a an fèt katolik. Paske se sa yo fè avèk Halloween, yo chanje fèt Halloween nan an fèt katolik, yo di jou dè sen, jou dè mò, kote yo premye novanm, e Ayiti yo rele fèt de Gede, fèt Gede, fèt dè mò, premye novanm, ou wè de moun prale nan simityè, pral pote manje, tout bagay sa yo se bagay dyabolik, se bagay ki pa bon, se bagay, se fèt. Men pa bliye ke, kèlkeswa peyi a, se toujou menm bagay. Se toujou menm bagay. Donk, Gede, yo di w bawon, bawon simityè, epi premye gason ki mouri, yo antere nan yon simityè, yo rele l bawon, bawon simityè. E premye fi a, yo rele l Grann Brijit. So, e se, oubyen se de espri Gede sa yo, espri Gede, espri de mò sa yo ki kontwole simityè. E chak lè fèt premye novanm, fèt dè mò, se de espri sa yo, gwo espri sa yo, gen plizyè sòt de espri de Gede, espri de mò. Bon, de gwo sa yo, se gwo de espri ki kontwole simityè. Donk, ou wè moun y ale, y al kote bawon, bawon simityè, y al kote pou Grann Brijit. Se toujou menm bagay ke Women yo te konn itilize premye fèt la, nou te di w se yon Feralia, se yon fèt dè mò, se yon dyab de solèy, se yon dyab de mò yo fete, epi ou vin Pomona, ki se yon lòt dyab fanm, ki se sanse se Grann Brijit. But Women yo, yo rele l Pomona, Ayisyen rele l Grann Brijit, se toujou menm bagay. Sa fè nan peyi, nan kèk, you know, gen anpil sen, gen anpil bagay asosye avèk des esprits, des démons. Donk, fèt Gede a pa pou kretyen, fèt Halloween pa pou kretyen. Nou menm k ap viv Etazini, pa voye timoun yo pou y al fete Halloween, pou y ap manje candy, paske se gen de priyè satanik ki fèt sou candy sa. Imedyatman timoun yo manje candy sa, se yo rele espri a. Imedyatman ou voye timoun ou ale pou l al fè trick or treat, pou l al frape pòt moun pou mande candy, ou bay pitit ou a kòman sa, pa bliye Labib di, pou bay kò w, nanm ou, espri w kòm yon sakrifis vivan a Letènèl. Donk, lè w voye timoun ou al frape pòt pou yo ba l ti candy diran Halloween, se ke w bay pitit ou a kòm yon sakrifis vivan a dyab la. Dyab la pral kontwole, espri Gede pral kontwole pitit ou a, espri de lanmò pral kontwole, Satan pral kontwole timoun sa a. Ou bay li kòm yon sakrifis. Ou bay li avèk dyab la. Se ou ki bay li. Ou jwenn de moun k ap dekore. Lè w dekore kay ou, paske se fèt Satan. Satan ki se di ke l vle fèt sa a, tout moun fete l. Menm moun ki di yo se kretyen pou yo fete l tou. Se sa k fè l yon ti jan modènize l. Moun yo panse se pou fun, se pou plezi, se yon fèt. fete, but li pa gen anyen mal ladan l, epoutan yo pa konnen se yon bagay pirman dyabolik, pirman satanik. So, lè moun nan dekore kay li, Satan di, li vle tout moun pou bagay. Chak moun ki dekore kay li, se ke y ap fete fèt Satan. Ebyen, piske y ap fete fèt Satan nan nwit lan, 31 an, Satan vizite kay se moun sa yo, sa demon vizite kay moun sa yo e pran kontwòl, se kòmsi moun nan bay kay li kòm yon sakrifis, li bay tout moun nan kay li kòm yon sakrifis avèk dyab la. M ta swete ke nou menm Ayisyen k ap koute m, swa kote, m ta swete nou pran videyo sa e share li, like li, pase l bay tout lòt moun pou kèk Ayisyen, manman Ayisyen nou kapab tande. Bagay Halloween nan se yon bagay dyabolik li ye. Pa kite timoun nou yo ap fete. Lekòl la, fè pale a timoun yo, fè yo konnen ke Halloween nan yo pa dwe fete l. Fèt Halloween nan yo pa dwe fete l, se yon fèt dyabolik, se yon fèt satanik ke l ye, yo pa dwe fete l. Pa kite timoun yo pran candy yo. Pa kite dyab la twonpe nou. Tanpri fè sa, frè e sè byeneme, moun k ap koute m, tanpri fè mesaj sa a pase. Paske anpil Ayisyen nou pran nan pyèj sa a. Nou vin Etazini, Ayiti, dèfwa nou pa fete mèt fèt dè mò. Nou di bagay sa a, nou di se kretyen, nou pa nan fèt dè mò, nou pa nan fèt gede. Etandiske lè nou vin isi Ozetazini, n ap fete Halloween, n ap fete menm fèt la paske li gran peyi, gran mès, gran peyi, yo modènize fèt la. Donk, w ap fete l. Timoun ou soti lekòl, donk, y ap bay timoun nan sirèt Halloween, yo pran anpil bagay, ou konnen w ap fete fèt la. Timoun yo pale a timoun yo, esplike yo kisa fèt sa, se yon fèt satan. M ap redi sa, se yon fèt dyabolik, piman dyabolik, e se nan sezon fèt Halloween ke ou gen plis timoun ki missing, plis timoun yo pa wè. Paske dèfwa timoun yo lè al frape pòt moun yo, gen ajan satan, gen dyab, gen lougawou, e ki tou pran timoun sa yo antre yo, epi tou vivan fè yo sakrifye timoun sa yo avèk dyab. Gen sa menm yo ba yo candy a, yo ba yo sirèt la. Lè yo rive lakay yo, oubyen apre kèk jou, yo mouri. De bagay pase, se jou yo, se sezon yo plis timoun mouri. Plis timoun nan mouri a pwazon nan candy. Plis timoun mouri nan sezon sa yo. Plis lopital chaje avèk nan plis timoun nan sezon sa yo, nan sezon Halloween. Nan sezon Halloween, nan sezon. Donk, m kwè ke nou, se sa nou t ap di nou. Pran prekosyon, pa bliye, Halloween pa pou kretyen. Halloween pa pou nou. Halloween se bagay dyab la. Bay a Seza sa k pou Seza. Halloween se pou dyab la, kite l pou dyab la. Nou menm, kretyen, pa fete Halloween. Donk, m ta vle priye pou ou. Si pa egzanp ou konn fete Halloween, sa m ap mande w pou fè, se ke mande Bondye padon. Mande l padon. Mande Bondye padon dèske w te konn fete Halloween. E renonse a Halloween. M pral priye pou nou kraze tout mal, paske chak moun ki fete Halloween, ou rale malediksyon. M pral priye pou ou pou kraze tout malediksyon te ka antre nan lavi w, tout espri te ka antre nan lavi w akoz Halloween. Ah, percer les yeux d'Abraham, d'Isaac et de Jacob. Kounye a la, m ap leve chak moun sa yo ki te konn fete Halloween, k ap mande w padon, ki renonse avèk dyab la, ki renonse avèk Halloween. Men, m leve yo devan w kounye a la, Senyè. E m mande w pou kraze tout malediksyon nan lavi yo. E m pran otorite sou tout dyab Gede, tout dyab Halloween, tout dyab de Samhain, vye dye de solèy sa, vye dye de baka sa. Mwen pran otorite, m chase tout espri sa yo, m deklare moun sa yo lib pa pouvwa Sentespri a o non de Jezi. E m pap kite videyo a san m pa di w, si ou menm k ap gade videyo a poko aksepte Jezi kòm Sovè w, Jezi pa lwen pou retounen. M envite w pou w ka aksepte Jezi kòm Sovè w. E si w ta vle fè sa, li trè senp. Ou pral repete priyè sa ansanm avèk mwen. E pa repete w repete priyè sa a nan non Jezi, w ap devni pitit Bondye. W ap eritye wayòm syèl la. Si w ta vle fè sa, mete w ajenou nan moman sa a e repete ansanm avèk mwen. Di, Chè Papa, ou menm ki kreye syèl la avèk tè a, ou menm ki Dye de linivè, mwen rekonèt ou te voye Jezi, Pitit ou a, pou l vin mouri sou lakwa pou mwen, e sou twazyèm jou l resisite byen vivan. Mwen renonse avèk Satan, mwen renonse avèk tout lwa rasyal, mwen renonse avèk mond lan, mwen renonse a pwòp tèt pa m. Mwen deside e mwen asepte Jezi kòm Sovè mwen, kòm Mèt mwen, kòm Dye mwen, kòm Redanmtè mwen, kòm Mesi mwen, kòm tout pou mwen, tout bagay pou mwen. Mwen mande w padone peche mwen, inikite m yo, tout sa m fè w ki mal. Pa san Pitit ou a Jezikri ki te koule sou le bwa di Kalvè. E Sentespri de Dye vin abite nan mwen, ranpli mwen e kenbe mwen pou m pa janm detounen sou wout la, men ede m pou m ka fè chemen an. O non de Jezi, tanpri. Priyè sa w fè a, ou devni pitit Bondye. Si w ta mouri kounye a, mwen poko ap mouri. M retire w a syèl la. Chache yon legliz pou mache. Batize, paske di moun ki kwè a, li dwe batize, l ap sove.